Non pa m se Rolbens Désir e se yon plezi pou m kapab la ansanm avèk ou jodi a. E nou pote pou ou yon lòt epizòd. Epizòd sa a li menm li batize 5 peyi ke yo entèdi Labib. So nou pral ba w lis 5 peyi sa yo, rete branche. Gen plizyè peyi nan mond lan ki entèdi Labib, men nou chwazi 5 sèlman. Premye peyi ki entèdi Labib se Kore di Nò. Nan peyi tankou Kore di Nò, sèl moun e sèl bagay ke pèp la gen dwa pou adore se prezidan peyi a, ki se Kim Jong Un. Donk, si yo kwaze yon moun ak yon bib nan men l, ou ka al nan prizon, maspinen w, bat ou, fanmi w ka peye sa de jenerasyon an jenerasyon. Donk, li konplètman entèdi pou yon moun nan peyi Kore di Nò ta kapab gen yon bib nan men w e menm pratike relijyon li menm. Dezyèm peyi ke nou pote pou ou se Somali. Kretyen nan peyi Somali souvan fè fas ak gwo pèsekisyon anba men moun islam yo, mete ansanm avèk gouvènman peyi sa yo. Donk, kretyen nan zòn sa yo oblije egzèse lafwa yo an sekrè. Kidonk, li kaziman enposib pou posede yon Bib nan peyi sa a. Twazyèm peyi ke nou pote pou ou, se peyi Mawòk. Quand il s'agit de Mawòk li menm, li pa gen okenn pwoblèm pou posede yon Bib nan lang fransè, espanyòl oubyen anglè. Men, quand il s'agit de lang pa yo ki se arab, sa a se yon complete no no. Si w posede yon Bib ki ta tradui nan lang arab lan, donk sa a w ap fè fas a gwo konsekans nan men lwa oubyen anba men lalwa peyi sa a. Donk li konplètman entèdi pou posede yon Bib an arab. Katriyèm peyi ke nou pote pou ou se peyi Libi. Nan peyi Libi, menm jan ak Mawòk, li entèdi pou yo tradui yon Bib nan lang arab la. E si yo ta kwaze yon moun ki ap evanjelize oubyen ki posede yon Bib, donk w ap fè fas ak gwo konsekans nan peyi sa a. Kidonk, li vrèman enposib pou yon moun pou ta di tèt ou ke w se kretyen e ou ta pral fè etid avèk yon moun nan peyi Libi. Senkyèm e dènye peyi ke nou pote pou ou, se Lachin. Donk, nan peyi Lachin, se leta ki bay otorizasyon ak legliz e lekòl biblik pou posede Labib. Donk, si yon legliz oubyen yon lekòl ou pa anrejistre ansanm avèk leta, ou pa gen dwa pou posede Bib. E de mèm, yon moun endividyèlman, menm jan nou menm, nou gen Bib lakay nou, nan peyi Lachin, li pa konsa. Ou pa ka rantre pou al achte yon Bib pèsonèlman pou posede lakay ou. Donk, li konplètman entèdi pou chak moun ta posede yon Bib nan peyi sa a. Pou m fini, enben m ap di w ke Bib ke w gen nan men w lan, nou di w, kenbe l trè fò, kenbe l pi fò, li l chak jou, aprann konprann pawòl ki anndan Bib sa. Paske gen anpil kote se nan kachèt ke moun ap li Bib la. Men ou menm, si w gen Bib sa nan men w jodi an, m ap mande w, tanpri, konsidere l, aksepte l, e fè yon zanmi w ou konnen ki pa genyen l kado l, paske s on lò li ye nan kèlke peyi. Se sèlman 5 peyi sa yo ke nou pote, men m si gen plizyè lòt peyi ankò. Nou gen pou n vini avèk yon lòt ribrik pou n eksplike w pi byen e pou n di w kisa k ap pase nan mond lan. E avan menm ke nou rantre anndan Bib la, fòk nou eksplike w tout istwa sou Bib la. Donk, se la ke nou mete yon fen ak ti ribrik sa. Non pa m se Rolbens Désir e se yon plezi pou m te kapab ansanm avèk ou.